Gen yon papa ki te gen kat pitit fi. Li bay youn ladan yo rete avèk yon pastè. E ofil di tan, youn nan sa k te lakay li yo rive ansent. Dezyèm sa k te lakay li a vin ansent ankò. E twazyèm sa k te lakay li an vin tonbe ansent. Men, papa sa a, se te yon dyak legliz ke l te ye. Legliz la pran sanksyon kont li kòm paran iresponsab. Apre kèlke jou, pitit fi ke l te genyen lakay pastè an mande pou l kite kay pastè an pou l vin jwenn kay manman ak papa a. Malgre tout moun te di l ke desizyon l ap pran an pa yon bon desizyon, li kapab gen repèkisyon negatif sou lavi l, li deside kanmenm pou l vin lakay papa a. E apre anpil diskisyon, pale anpil, yo pa ka konvenk li, li deside pou l vini lakay papa a. Malgre tout moun te di l non, pastè a pa t vle remèt li ak papa a paske yo pa t konn ba l move jan, li di non, se lakay paran l pou l vini. Tandiske, twa lòt sè l yo gentan yo chak gen yon timoun. Li fè tout sa k depann de li, li tonbe bay move jan, li tonbe derespekte pastè ak tout madanm ni ak tout pitit li, jis pou yo kapab voye l ale. Finalman, yo kite l avèk desizyon l, yo kite l al jwenn papa l. Malgre yo te di l non, yo te di l non, men l deside pou l al jwenn papa l, ke yo kite l ak volonte l. Ebyen, sa k vin rive? Demwazèl sa ki te vini lakay papa a, apre kèlke mwa, li te timoun legliz, li te gen de konpòtman, li pa t gaye. De twa jou, lefètke l vini kay papa a, l vin gen libète l, li fè sa l vle, li antre lè l vle, ki diferan de lè l te kay pastè a. E apre kèlke mwa, li vin tonbe ansent tou. Sa k pi rèd lan, li pa menm konn kiyès ki papa pitit la egzakteman, paske tèlman l te nan dezòd, se lè sa a li pral rive konprann ke pito l te rete kay pastè a. Moral istwa a, kisa m vle di ou pa la? Gen de moun nan lavi, gen desizyon l ap pran, ou te mèt te rale Jezi nan syèl la met devan l pou di l non, li p ap sispann. E gen desizyon moun ap pran, okenn moun pa ka konvenk li sou desizyon sa pou di l non, sa pa yon bon desizyon l sipoze pran. Li fè tout sa k depann de li, li pran desizyon k fè l plezi, li kanpe an granmoun. Pa gen okenn moun, madanm ni, pitit li, frè l, sè l, paran l, pa ka di l non de desizyon sa l ap pran, menm lè se yon desizyon k ap gen repèkisyon negatif sou lavi l. Ebyen, demwazèl lan pa t chwazi rete kay pastè a, li te chwazi vin kay papa a malgre yo t ap bare l pou l pa t vini, li te vini kanmenm. Ebyen, premye sa l vin resevwa, se yon pitit san papa, ke li menm kounye a l potko prepare pou sa, l pral al goumen pou l fè edikasyon timoun nan, pou l pran swen timoun nan nan tout entegralite, ki te ka petèt diferan lakay pastè an paske l pa t gen menm libète an. Gen moun se tankou demwazèl lan yo ye, ou pa gen anyen w ka di l pou l tande w. Men m ap di w yon grenn bagay ki enpòtan, lè w anfas moun sa yo, ou konn sa ou dwe fè? Kite moun nan pran desizyon k ap rete negatif pou li an, lè l fin pran yon echèk, li pral rann kont ke te gen de moun ki te konn ap di l sa l t ap fè a, desizyon sa a pa t bon pou li. Petèt li gen dwa twò ta, men kanmenm l ap pran yon leson e l ap chanje, san ke se pa èd ni konsèy pèsòn moun. Anpil fwa nan lavi, ou pa vle tande konsèy pèsòn moun, ebyen, echèk pral ba w leson pou w aprann ke konsèy yo, yo konn itil. Se te yon bèl ti istwa. Si w renmen travay sa a, m espere ke w abòne avèk paj nou an. Se te Sonley Jean Joseph, un homme, une histoire. Bondye beni w.